genyen kòb sa. Al genyen. Ah, mami! Wi. Ou gen moun mouri? Non. Bon, ou pèdi tè? Non, m pa gen anyen, non. Sa w genyen epi m wè ti figi w frijèt, frijèt konsa. Non, on ti mizik m t ap chante. Sa w genyen menm? M pa gen anyen, pè malpougra. M di w m pa gen anyen, w ap mande m kisa m genyen ankò. Ah, m nan dwa, m nan w t ap plenn. Adjo lanmou, m nan dwa w t ap tande mizik Daphney. Hein, Daphney? Nonm sa k fè mizik sa pa nan radòt non, Dachi. On bon mizik, wi. Bon bagay, frè m nan. Lè m di w sa, depi w tande mande trè seli m tande. An, mami! Wi. Monchè, 200 dola m bezwen prete nan men w, m al nan gadyen la. Bon, malpougra, m pa gon goud nan mouda m la. Depi m maten la, e mizik sa ki, se ti mizik sa m ap tande la, ki ede m. M pa gon goud nan mouda m. Tèlman bagay sa pote m ale. Sa w genyen? M pa gen anyen m di w. An men sa w genyen? M pa gen anyen m di w. Sa w di m la a, se a kote w ale a? On se de Daphney fè malpougra. Daphney, ou pa konn tifi ki rete anba bouk la? Ki Daphney? Daphney, tifi ki rete anba bouk la, li menm k ap ban m pwoblèm konsa. Men rad, Daphney te kwè se yon timoun m wè tankou timoun 17, 15 an, a w ale nan Daphney. M renmen l, m renmen l. Ou renmen avè l deja? Ou pale avè l deja? Non. E w di Daphney ale kite w? Anvan li ta bay zonzon wi. Renmen bon mwen malpougra chak kou l pase la m wè l ale m fout renmen l wi renmen m nan. Ala radòt mesye! Yo gen rezon fè mizik la, an men si yo fè mizik sa tou. Men malpougra men li men li men li. Kote li? Men li men li men li pase la men li. Men fanm nan fè mal. An men lòm radote a, kote sa w gen met djèm sou ou. Al koze avè l pou mwen, m di w m renmen fanm. Mwen pral koze avè l pou ou. Hein? Pa gen. Men fanm nan, pale avè l pou mwen non. A ki radòt w ap di? Moun sa e fransè pou pale, m konn pale fransè. A pè malpougra ou konnen w ap fè m bliye kriye a. Al fout pale, ou pa bezwen pale fransè. Annik di l, annik di l, mwen menm nan pa mi lòt te fè m di m renmen l. Non, mwen ou pa ka ale. M pa kapab, m pa kapab, m pa gen, m pa gen, ti bouch mwen pa sirèt, ti bouch mwen pa sirèt. Ou gen lanmou pou li. Ale, ale, e mwen wi. Wi. Se mwen malpougra wi. Konn sa ale, radòtè. Bonswa. Bonsoir monsieur, puis-je vous aider? Non, mwen se Malpougra bon lafwa. Batayè kòk, montè de bwa. E non. Ki kaka w ap di la? Ki fout tenten w ap di? E men nonm gwo pans sa, m mède ki di li renmen w. Li renmen m? Wi, li di m li renmen w. Granmoun sa. Hein? Di l pou mwen m pa fè pa avèk granmoun, m pa madan papa. Bèw. Anba mi? Manman pa li, ki di l t ap chache w depi lontan lè l ap pase nan zòn nan, li di l wè w men l wont, li pa t gen pou fè l wont. Anmwey! Wè, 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 wè! Sa pou di l. Fanm nan di, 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 di tout sa. Ou konn sa pou di l. M konnen m pèd pawòl. Ale non. Ale, ale. Madmwazèl! Misye di konsa, l abitye wè w nan zòn nan, se yon ti griyon w ye, se yon ti pa bon w ye. Mwen menm? Wi! Men sa l di. Koman mesye a rekonèt mwen? E kwè nan riyèl la m konn ap pase lè m ap sot lekòl. Kote l rekonèt mwen? Rete! M konn se moun ou konn griyen dan avè wi. Mwen menm. Ala radòt. Paran m se lekòl li mete m wi. Men radòt. An papi! An papi! Bon, m di konsa. Se ke bon, manmzèl di konsa, li renmen w anpil. E li gen yon abònman motosiklèt. E li pa vle al apye ankò, gad lè l ye la pou l. E l ap bezwen 200 dola pou l peye motosiklèt la. Vrèman vre m wè. Degaje w pou w voye 200 dola ba li. Vrèman vre m wè l apye, m wè l apye vre. 200 dola l bezwen. Fòk li renmen w wi. Pa kite l wè. 200 dola. 200 dola. 200 dola. 200 dola. Ou te vann tè? Ah, ou pa bezwen pale bagay sa aprè. 200 dola. Ah, sa vle di li pran abòdman moto l te pran. E sa k fè l ap mache apye ale. Pa gade, pa lè m pral ba li l, pa gade pou l pa wont. Ale non, ah. Ou tande? Yes! Kounye a li di m, li bay yon presyon, li di o wi, si w lon, defann, pou lon, depi w lonje men ban mwen, l ap montre w kèlke choz. E m konnen fanm ou ye, ou pa ka pran presyon nan men l. Lonje men w ban mwen, m ka montre l. E presyon an sa wi. Li di w konsa, si w pi pa bon, ou konn kanpe anba poto limyè ap griyen dan w avèk tout jèn gason. Gade, di l pou mwen vin kote m kounya la pou m montre l yon bagay. Hein? Di l vin kote m kounya la pou m montre l yon bagay. Kisa l di? Kisa fout fanm nan di? M pa ka fout vye radyo sa. M pa ka, vye radyo sa m fout depoze l. E kraze m ta kraze l. Kite radyo a, m ka pran mizik. Kisa l di? Kisa l di? Fanm nan di konsa, m voye dat maryaj ba li. Kounye a la li di konsa, vin kote l kounye a pou l ba w dat maryaj la. Marye avè w, l te twò renmen w. Lè w rive, li di w kanpe 30 santimèt kote li, epi w ap plonje dyòl ou, fèmen de je w, epi l ap ba w. L ap ban m repons. L ap ba w repons. Ay, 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 ay. An Malbougra, ou wè m bon? Ou bon, ou bon. Ranje kò w, mete fòs ou sou ou, wi. Fò gen anpil pwisans, wi. Se depi lontan. Ale, w alèz la. Blèd kou kòdon. Ale, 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 ale. Se sa, fanmi. Se sa, fanmi. Jan jan galan. Oh bon, oh bon. L ap vini, wi. Non, moun ap tann ou, fanmi. Sa w pèmèt ou di m la, m pèmèt ou avè m ankò tande. Oh, manzè fout mwen souflèt! Gad kijan ti manzè, Papa Boug la! Mèsi manzè fout mwen souflèt wi! Flote! An mete pou wè sa, fout li twò renmen w, li gon lanmou bosal, fanmi. Ala radòt, e m tande, e avè souflèt la ki fè tout bri sa. E pa ti kout kanno m tande non. Kisa w te di l menm? An men m te di l. E pa gen kòb. Mè wi, m gen 200 dola la, sa m al nan gadyè. Lòt 100 dola pou m met nan pòch mwen pou m al pale avèk yon moun. M kwè te mande m prete 200 dola. Kote w jwenn ak kòb sa a? Ki kòb? Ay 200 dola w te voye bay Daphné a wi. Woy! Hein? Non, ban m 200 dola m non. Ala kò radòtè! Papa Boug la ban m 200 dola! A fout radòt! E fout Daphné ki ta fè m pran 200 dola nan men w, radòtè. Ou te dwe renmen Daphné sa. Ban m 200 dola m papa Boug la! Pa ranse avè m sanzave. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi nèt! M pèdi, m pèdi fanm nan, m pèdi 200 dola. Egzakteman, radòtè. Ki bò Sonson mesye? Ou mèt pran 200 dola, m pa t ankò. On timoun de fanmi konsa e ou wè kòm sanzave ou bezwen. Ou bezwen al gaspiye avni li. On timoun 17 an ou renmen Daphné. Ala rat. E lekòl yo mete li sanzave. E ou fout mande nonm nan 200 dola l di w l pa genyen. Men l gen 200 dola pou l bay Daphné. Radòtè. M gen 100 dola m al nan gadyè, lòt 100 dola m al nan bòbòch. Ala radòt! Sanzave! E pa Daphné ou te renmen. Men Daphné nan mouda w! Radòtè! Ou te jènjan, gadyè prive.